Bonjou, bonswa, medam e mesye, sa depan de lè ke nou pral tande videyo sa, e byenvini si w fenk tonbe sou chanèl la, e si ou te la deja, m ap di w abòne, like, paske la se bon enfòmasyon nou bay, e se si nou bay enfòmasyon ki pa ekspire, sa vle di nou pa moun k ap mache chache ti grenn videyo ki gentan fè la une sou rezo a pou nou vin fè views, nou pa fè videyo pou views, men nou fè videyo pou nou kapab enfòme w. Nou kontan pou nou retounen, pou nou vin pote des éléments d'information pou ou. Pa bliye pwen k ap domine aktyalite a, se ke bandi pa sispann fè la une nan peyi Dayiti, yo pa sispann retire lavi moun pandansetan yo menm yo still ap viv, yo still ap penpennen sou moun. Ebyen m ap di w, medam e mesye, nan moman la bagay yo vrèman konplike, poko janm gen yon solisyon avèk bagay banditism sa k ap vale teren nan peyi Dayiti a. Ebyen m pral envite w tande kisa k gen nan la repiblik, m pral envite nou tande kòman bandi yo pa sispann fè aktyalite nan peyi Dayiti. E tout sa nou espere se wè yon chanjman yon jou. Menm si nou poko wè chanjman, men tout sa nou espere se wè gen chanjman yon jou. E yonn nan bagay nou espere tou, se pa tiye bandi a, selon mwen menm ki enpòtan. Men se prepare yon plas pou pitit bandi yo pa vin bandi. Tout kondisyon reyini pou tout ti jèn Ayiti k ap grandi antre nan bandi, antre nan gang. Paske pa gen travay, pa gen kondisyon de vi, sèl kòmsi solisyon ki genyen se swa w antre nan bandi, nan bagay banditism oubyen ou kite peyi a bay bandi. Li pa posib! Li pa nòmal! M pap pale anpil, m pral envite nou tande kisa k gen nan la repiblik, kòman bandi yo pa sispann fè aktyalite nan peyi Dayiti. Pa bliye abòne, like si w poko fè sa. N ap tounen pou plis detay. Kanpe goumen, kanpe goumen ak lapolis. Epi sa k pi fèb la ap tonbe, byenke lapolis tou on ti kras pè. Mesye ban m di nou pa egzanp, m pa bezwen fè n tande son, men m ka eksplike nou imaj. M ap gade cha sa, ti cha blende sa k ap rantre a. Nèg la nik demare l ap pete bal. E gaspiye n ap gaspiye bal mesye. Lè sa nou fè bandi yo kouri nou twò pè. Dayè jan m wè blende a di l p ap fasil pou nèg yo atenn nou. Ebyen si n kòmanse penetre, si n pa wè ankenn sib, epi n ap vide bal. Non, n ap fè bandi a kache, epi al rete dèyè mi, epi ap veye pou pete yon grenn bal. Nèg yo pa ka goumen vre. Poukisa ann imajine ke m pral fè n tande misye paske fò m dekòtike entèvansyon misye a. Paske pa bliye ke rezo sosyal yo gon jan yo vann chèf gang sa. Menm jan gen medya tradisyonèl tou gon jan yo vann misye. E misye pati a lide pou fè tout moun pè. Pou fè polisye pè. Dayè lè misye di nan voice li an, li site dèyè kèlke otorite polisyè ke, ki gen dwa vrè wi, paske nèg sa yo m pa fin fè yo konfyans, men lè misye di ke, oh, si w kontinye atake m, bon, gad jan w atake yon nèg. Depi kilè chèf gang te gen pitye pou moun konsa? Misye di si yo kontinye, gen voice l ap met deyò. Mete yo deyò monchè. Sa se mou, se lach, bon sa t pou nou pa p mouri aswè a. Misye di ti nèg pa ka touye l. Oh, oh, ban m di w yon ti bagay, misye genlè fèk vin Ayiti. Grenn sonnen depi bandi pase w wi frè. Ou genlè pa konn sa. Grenn sonnen kon annik sèlman leve l ou la bloke Dèlma l bloke Dèlma wi. Grenn sonnen depi towo gwonde pase w wi. Ou pat konn pati sa ebyen si w pa konn sa ou non fèk vin Pòtoprens. Ou konprann sa m di w? Grenn sonnen, labanyè, Ronald kadav. Nèg sa yo te pi bandi pase w wi. Chuck Moris. Nèg sa yo te pi bandi pase w monchè. La nou pa fè listwa. Bon Anèl Joseph. Sa Anèl fè? On nèg k ap kòmande sou 2 departeman, departeman de Lwès nan rejyon metwopolitèn nan, plis departeman de Lartibonit, apati de Pòs Pyero. Bon, misye pa la. Sa di se presyon, se yon travay psikolojik, non sèlman pou fè popilasyon an pè, men pou fè polisye yo pè. M pral ba w egzanp ki senp. Lè misye di ke si yo kontinye atake l, l ap mete bagay deyò, ki bagay w ap met deyò? Sou blòf ou ye, kòmsi yo pa atake w toujou la? Yo pa atake w toujou? Materyèl yo m t ap kesyone sou yo a, se nan yon konpayi lòt bò a misye pran materyèl yo wi. Sa di moun nan envesti kòb li, li fè konpayi l wi. Misye annik deside l ka nenpòt konpayi la, li deside epi l al fonksyone. Li pran materyèl la pou l travay e w pa ka pa ba li l. Ou pa ka pa ba li l. E sa k fè mwen menm m te di lapolis, gade la pou w wè, gade yon espas lapolis ye. Nan espas sa lapolis te dwe tou tabli baz li la. Si Frantz Elbé te gen moun k ap reflechi pou li, kote nèg yo penetre la a, se tou aranje nou mesye, kite de twa cha disponib la pandan omwen yn semèn, nou t ap wè rezilta a. Nou t ap wè rezilta a. Paske nèg yo se sou blòf yo ye, se presyon yo ap bay, se presyon psikolojik 1. Misye di ke, misye voye yon mesaj ke m pral fè n tande, bay moun Tòsèl, moun wout frè etc. Men se pa Tòsèl lapolis kraze la. E answit misye pa abite Tòsèl vre. Si misye te Tòsèl yo pran l deja. Misye, misye plis rete sou Dumé. Zòn la Ferronne. Misye plis rete nan nan zòn travèse 3 rigòl. Dayè, li senp, poukisa gen tout twou sa nan wout la n ap gade la ke pèl mekanik la ap bouche? Se paske gon gwo chèf ki nan zòn nan. Se paske gon chèf nan zòn nan. Sa di misye mete barikad pou polisye pa rive ak fasilite. Misye pa abite Tòsèl, misye pa Pènye. Poukisa lap bay moun Tòsèl presyon? Se pou lapolis pa kontinye trake l kote li anndan. Poukisa w kouri monte mòn chacha? Fò m di w Vitelòm, pa bay, pa jwe ak moun. Ou se yon chèf gang kap fè popilasyon an kriye. E gen yon pakèt moun Tòsèl ki vòlò menm jan avè w kap defann ou. Se youn nan pi gwo kidnapè peyi a genyen. E men l gen tout kontak. Kontak lajistis, nan lapolis, nan gouvènman, li gen tout kontak. E l di l se yon antreprenè, pa ba l di l peye DGI. Pa di l pa bandi, l pa vòlò, l pa kidnapè. Alòske pandan l di l pa kidnapè a, bon menm si se ta yon travay kòm se yon montaj, m tann di menm si wi se ta. Voice DG CNE a pwouve w se yon kidnapè. Paske yo kidnape misye, e l nan baz ou, lè bal ap pete ou fè l pale pou l di lapolis kanpe. Sa pwouve w se kidnapè. Donk nou menm ni papa w e de kidnapè. Paske si papa w ap di ke w ou pa kidnapè, ou se nèg ou pwòp bagay. Alòske pandan papa w ap di sa wi, ou gon moun yo kidnape t nan baz ou. Ou menm fè l pale pou l voye voice nan lari. Eske n konprann sa k ap pase nan peyi sa la? Sa di ke papa misye yon nèg yo ta mete yon kote pou machin pa frape l wi. Pandan papa misye ap di ke lapolis pran l, oh li pa pitit li pa kidnapè a wi. Li gon li gen direktè CNE a ki nan men l. Sa deja jistifye sa w di a. Sa w di a e pa vrè. Sa vle di ke se yon presyon psikolojik pou pou kanpe travay. Mwen menm m ap gade. Si lapolis kanpe operasyon sa a sou zòn sa yo, Dyeron, Basyen Jeneral, desann nan Ti Milis, zòn Silimann, ri Falèz, si l kanpe operasyon ki ale nan sou zòn anba Galèt, Wo Galèt, zòn 3 Rigòl, pou monte jis nan mòn Chacha pou al dechouke vagabon nan Metivye, Kay Franswa, nan Gwojan, nan Doko, pou desann Pènye. Si lapolis kanpe operasyon an, sa pwouve lapolis nan gang. M klè sou sa wi. M klè sou sa wi. Si lapolis deside kanpe operasyon l ap mennen la a ke l kòmanse an, ke l pa kontinye atake misye nan Dime, zòn Basen Jeneral, pou li nan travèse anba Galèt, Galèt Wòch Blanch, travèse 3 Rigòl, pou travèse nan Ti Milis, ri Falèz, pou monte nèt nan Mòn Chacha kote l al kache avanyè nan Mòn Chacha, li pran cheval pou l al kache, pou travèse monte nan Metivye, nan Kay Franswa, nan Gwojan, nan Doko, pou travèse desann Pènye. Si lapolis kanpe operasyon an, l pa kontinye l, sa pwouve ke lapolis nan gang. Tande Vitelòm m pral dekòtike chak pawòl misye. Remake nan voice misye a. Misye afebli. Misye, misye pwouve feblès li nan voice la. Gade byen! Se kominikasyon m ap fè. Misye ap fè yon estrateji kominikasyon pou entimide moun, men misye panike. E la fè w wè l tonbe site non misye, oh misye ofri m pòs wi. Ou konnen gouvènman l, misye di ke m ka minis, e misye di m ka minis, men m ap voye monte, e ou konprann men l ka, li ta swete Ariel mete m minis, e gouvènman l li ka mete m pòs, li ap ban m yon pòs, e gouvènman l li ye, ou konprann sa m di w, tande byen wi, e tande misye, kote misye, kote misye, e a frè l yo l ap pale. Konpatriyòt mwen yo. Konpatriyòt wi. M panse ke n ap konprann mwen, malgre m konnen anpil nan nou fache avè m, swit ak jan ke n ap mal viv, n ap mal fonksyone, n ap dòmi a strès, M konnen ke moman yo pa fasil pou nou. Men pa kont, n ap eseye konprann mwen. M sòti nòt sa a pou m fè nou konnen ke mwen kanpe an un seul homme e m ap batay jiskobou. Rezon. Sa k ap pase nan peyi a, li pa pwoblèm gouvènman, li pa pwoblèm geto. Li se sèlman yon pwoblèm de konsyans. Yo pa vle pran konsyans. Mwen m pa chwazi pran konsyans. Li pa chwazi pran konsyans. Sa vin mete nou nan destabilizasyon, nan ensekirite total. M gade Gauthier k ap pale, ki di ke l ap kenbe m san souf. Clivens ap pale, l ap voye monte. Sa yo pa fè m pè, ni l pa ka entimide m. M ap pran nòt ankò Theriel Thelus. Pandan Theriel Thelus ap pale, l ap di ke m gen anpil nèg pèdi. Ah! M p ap, m p ap rete sou sa yo. Rezon, lè nèg yo gen ti bagay nan men yo fò yo voye monte. Men m panse w t ap di lapolis te antre nan fyèf mwen, m te sezi 2 bakòp, m te sezi 3 bakòp, li rekipere youn, li rekipere 2. Men se byen. Ok, ok. Sa ankò, e m wè gon nèg ki te di m sa, o TT, enfòme nèg ou yo, ou pa t konn sa. Ou wè sa? Se sa yo rele divèsyon. Se ankò yon strateji kominikasyon pou kapab kontinye. Se vre lapolis la fè erè pa l wi, men pou montre ke lapolis la e pa anyen l al regle. Dayè, premye voice yo te sòti l di o, e lapolis bilan li se 4 bèf, se 3 se 2 cheval, efektivman gen bèt ki tonbe nan operasyon an. Pase kout bal ap tire gen bèt nan zòn nan bèt tonbe. Menm jan pil nèg ou ki te blese nan kamyonèt la k tap desann Sony te fè yo pat desann nan. Kiyès yo ye? Kiyès yo ye? Se frè m yo ye? Se sè m? Se papa mwen? Blofè. E koute, misye di ke poukisa m pa di tou e gen 3 bakòp ki nan men l. M pa m pa gen pwoblèm misye ka gen 3 bakòp. Li ka gen nenpòt 5 bakòp nan men l men li pa nan operasyon avan yè. Dayè m te ba n enfòmasyon pa lontan, te gen yon tantativ doperasyon epi kout bal pete, pa t gen anpil nèg, gen 2, gen yon nèg ki te vini se yon zowoken, 2, 3 polisye, lè bal melanje nèg yo kouri sove po yo, epi nèg yo ale a machin nan. Sa ka rive ke yo te pran machin avanyè lè yo te fè zak sou kay Franswa nan Metivye avanyè a. Men nan operasyon n ap gade sou ekran an, pa gen ankenn bakòp ke Vitelòm pran. Se manti. Okontrè misye se kouri l kouri. E si yo bezwen, pandan m ap pale la, si lapolis bezwen Vitelòm, degaje l, ansèkle mòn Chacha. Chache bon enfòmatè. Kote m ye la, m pa ka desann al montre n zòn yo. Chache moun ki konn zòn yo. Bon m di w, men kot misye rete. Mòn Chacha, e sa t fè w wè tout zòn sa bloke. Travèse 3 rigòl, dayè l te gen peristil la, zòn 3 rigòl. Se zòn travèse 3 rigòl, Mòn Chacha, se zòn Dyewon. Ou wè lòt bwa Dinyewon, e nan do Estrela, se sou zòn Basen Jeneral, e nan Dimey, se la t baz li. Men misye plis rete Mòn Chacha dènye tan sa yo. E sa t fè avan yè pye l mare, se la l kouri. Se la l kouri e avan yè Mòn Chacha. Donk si lapolis aranje l li pran kontwòl sa, mete misye nan mitan, y ap jwenn misye. Sa di lè w ap bay presyon psikolojik sa pou fè moun pè, alòske w pa kanpe goumen se yon lach ou ye. Se yon lach ou ye. Se kanpe goumen l ye tonton. Jan poul boukannen konn di l, kanpe goumen l ye tonton. E pa kouri vin pran mòn chacha al kache epi vin fè voice ap bay moun presyon. Non! Pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Mal kalkile, w ap voye monte pou granmesi. Kontinye travay ou frè m. M apresye w, Misye rele m frè wi. konesans ou, eksperyans ou. M ankouraje w. Mèsi wi. E M konprann li trè fòmal pou yon nèg sèvo tankou w ki vle ede yon peyi, pou Ariel Henry pa mete w sekretè deta a la sekirite piblik, li pa mete w minis jistis. Bon menm sèvis ransèyman li pa bezwen mete w ladan paske w gentan ransenye, ou bay twòp enfòmasyon. E pandan w fè tout efò sa, m wè yo pa ba w 10 milyon goud la, yo mechan hein. M mal konprann li. Frè m sè m yo, m ap di nou yon ti bagay. E m vle nou konprann mwen, m pa ba nou yon lòd, men m jis ba nou yon konsèy. Depi se aktivite ki nan zòn mwen an, eseye fèmen pòt yo pou mwen. Pou evite twòp beny de san. E m panse nan lè pou n reprann aktivite nou, m ap fè nou siy. Paske nou gen yon batay ki pa piti, ki pa ka fè m pè, ki pa ka entimide m tou. Paske. Ok, ban m rete sou sa. Ban m pale la avèk lapolis. Ban m pale ak swadizan otorite yo t sou pouvwa. Ou wè pati sa? Pandan m ap di w ke misye ap bay, ap entimide moun nan. Men pou misye ta vrèman trake, fòk jan lapolis kòmanse a li kontinye l konsa. A ma konesans, Vitelòm poko janm di yon bagay pou l pa kanpe dèyè l. Misye se rar chèf gang. Depi l di yon bagay l ap fè l. Misye gen twòp pouvwa. Dayè m di misye gen koneksyon nan jistis, palè nasyonal. Ou konprann? Misye tout kote l ap kontwole, l gen tout bagay. Dayè misye kounye a gang li an elaji. Nèg yo pran Fò Jak pou yo. Yo prèske an kontwòl tout Petyonvil la nèt. Se pa ti bagay piti. Pa gen anyen misye di l ap fè l li pa fè l. Lè te gen deblozay, tòsèl, kout bal ap tire, moun tonbe, etsetera, panik total. Avan misye fè sa, li te anonse ke l pral fè l. E otorite yo, antre giyimè, te ba l chans pou l fè l. Fwa sa a, m ap gade si yo ap bay misye chans pou l fè l. Si n ta wè, aprè voice sa a ki pase an, ta gen dezòd ki fèt Tòsèl, kote Vitelòm deside vin pete bal, tiye moun, epi w wè polisye k ap kouri, nou pa bezwen al chèche, pa ale kay Bilolo Kongo, kay nèg yo, mèt Moris, pa sa, ale kay, pa ale kay, kòman zanmi an rele, Nova, Tousen. Ou pa bezwen ale kay moun sa yo pou al limen balèn. Ou mèt tou di ke otorite yo nan gang nan. Sa di se zanmi yo k ap frape, ou konprann yo kite, yo kite zanmi an frape. Paske pa gen anyen misye anonse l pa fè l. Fwa sa m ap gade leta, m ap gade polis la. E mwen di l, mwen ensiste sou li. Jan n ap gade sou ekran operasyon t kòmanse pou n trake misye an. Nou pa bezwen fè malere abi etc kraze kay ti malere dayè m te di nou gen kote n ka frape paske misye m di w pa egzanp nan zòn lè w rive kafou pou antre basen jeneral lan w ap wè gon konntenè se konntenè misye l ye menm ke l te fè espas pou sòlda l e l mete biznis ladan l lè w rive pi wo w ap wè biznis lasini nan wout la madanm ni ap vann ladan l se la w bwè byè. Se sa ou pou chèche konnen. Men fò w gen bon enfòmasyon. Sa vle di ke se kontinye operasyon an, pa bay misye tan pou l respire. Epi lapolis sispann gaspiye bal. M wè nou twò pè. Nou pa tande yon bal tire epi nou tonbe gaspiye bal pou gremesi mesye. Nou pa ka fè sa. Kote sib n ap tire a? Fò n pa fè sa. Donk, tout sa yo se yon fòm de divèsyon, de matrakaj, yon kominikasyon, estrateji kominikasyonèl pou kapab anpeche ke travay la kontinye epi rann ke polis la pi fèb, sitou sa k move je yo te deja pa vle travay, pou kapab entimide yo. Men atansyon! Misye poko janm anonse yon bagay sou Tòsèl ke l pa fè l. Suivez mon regard. Ann kontinye tande. Tout nèg konnen yon konba rete yon konba. Epi yo nan men yo, epi m nan men m. N ap avanse. E m ap di, okenn nèg pa ka entimide m. Okenn nèg pa ka enpresyone m. Rezon, m konnen chak nèg ki sou tè sa la, y ap viv yon tan, yo prale. Pa gen yon nèg k ap fè gwo wòch. Mouri jodi, mouri demen, se menm mouri a. E m ap di klèman, m pa ka tonbe devan ti nèg. M ap mouri paske m vin pou m mouri. Men ti nèg pa ka jete m. Sa se klè. E m jire devan sa. Tout sa k ap fèt yo la. Dayè, fò nou ta ase, kòman m ta ka di, pa gen bon sans. Lapolis fè operasyon. M pa di lapolis pa fè operasyon. M pa ka anpeche lapolis fè travay li. Men pa kont, Lapolis ta vini la, l ta konstate tout dega ke l fè. On nèg ap voye monte, fè makak, pran blende, kouri monte, kouri desann, fè rara. Lè pa egzanp ou itilize, bon ou mèt te vin avèk 20 blende la, e lòt ki deyò yo? Ou vin la, ou kraze yon ti kay malere, kraze yon chanm kav, w ap fè grimas. Sa sa itil? Lè w fè sa pa ok ban m eksplike w yon bagay. M vle nou konprann mwen popilasyon an. Ou parèt la a yon materyèl ou kraze yon kay. E chèf met deyò yo. Kay sa yo kiyès k ap dòmi ladan yo? M ap toujou ka sezi yo. Èske w tande? Alò papa misye di l pa gang. Papa misye wi. Mwen menm m sonje lè m t ap leve, paran mwen gon fason l te leve nou dan leta. Kòm m s on nèg ki te plis leve ak grann mwen, men yo t aprann nou pou n respekte granmoun, respekte zafè moun.